Mwen menm, ok, ban m vrèman di nou. M pa ta pral pale de sa ankò. Paske, yo, jan Black Boss di talè a, lè yon moun di yon bagay sou ou, se kite l pase. Men, Franco, ban m di nou, Franco Love gen fanatik pa l tou. So, e Franco, se pa ke Franco Love gen fanatik pa l ou pa non, men Franco, se si ke Franco Love ap gen de seri de fanatik ki pa renmen anfòm tèt mwen. Paske menm Jezi k Jezi, e pa tout moun ki te renmen l. So, nou konprann? So, ou imajine w, Franco Love di gwosè bagay sa sou mwen, epi li fè manti, li di ke e li te rele Black Boy, li te di viza, etc. So, sa k raz, se ke men menm pèsonèlman, ann pa pale de mechanste. Ann di men menm pèsonèlman, kòmsi m ap gade Franco Love, k ap pale de viza, k ap pale de li fè 7 peyi, kyèt. Yo, sa yo se souzestimasyon yo ye, se bagay sa yo fèt pou moun. Grann mwen, depi lè m fèt, m jwenn grann mwen ap pati pou al Etazini. Grann mwen pa atis, grann mwen pa fè mizik. Kòman l fè jwenn viza? Paske bagay sa yo se pou moun yo fèt, Franco Love. Franco Love, bagay sa yo se pou moun yo fèt. Istwa machin, bon, li t ap etone m si se te yon Lamborghini. Li t ap etone m si w te fè diferans lan. Men Franco Love, si w gon RAV4, nenpòt bòs, nenpòt enjenyè, nenpòt yon moun nòmal ka gon RAV4 tou Franco Love. Ou pa fè diferans. So, ou jis ap aji tankou yon moun nòmal. Oubyen ou gen sa yon moun nòmal dwe genyen. Ou pa oblije ap fè djòlè pou sa. W ap pale de machin, de viza, de eksetera. Woy. Bagay sa yo vrèman fè tèt mwen fè m mal. Bagay sa yo vrèman fè tèt mwen fè m mal, Franco Love. Antouka, e cette histoire de visa, timoun, se sa k ban m plis pwoblèm. Tout sa Franco Love di yo, yo pa vrèman deranje m. But cette histoire de di m gen viza, timoun. M gen 2 pitit Etazini. M gen 2 ti Ameriken, Franco Love. So si m te vle, m panse m t ap gen viza e ceci à toute résidence. E m pa pral gen viza pou m ap pale de li. Franco Love, mwen jwe Suriname, sa fè youn. M jwe Sendomeng, sa fè 2. Anpil nan Ayisyen tèlman souzestime tèt yo, par le fait que Sendomeng twò pre Ayiti, yo tou panse Sendomeng pa bon tou. M jwe Sendomeng, m jwe Suriname, m jwe Guyane Française, m ale Curaçao, m ale Bahamas, fè 5. Bon, kòm li di l fè 7, pou di m pa ta jwenn 2 ankò. Pou di m pa ta jwenn 2 ankò pou m egalize. E, antouka, Franco Love, e Etazini pa, se pa, li pa ta dwe siksè pou yon atis. Menm. Li pa ta dwe siksè pou yon atis. E sesi, Franco Love depi l pale, li pale de Jòf, Jòf ba l manje, Jòf ba l bwè, Jòf ba l this, Jòf ba l that. Franco Love, mwen menm avè w, nou vrèman pa menm atis, ma nègre. Franco Love, m ap ba w yon sèl defi. W ap pral sou Instagram ou, w ap afiche 10 flyer yon pwogram yo afiche w pou kont ou nan yon pwogram. W ap afiche 10 flyer kote ke yo te afiche w pou kont ou nan yon pwogram. Bro, m fè karyè m, m fè tout tan m, tout karyè atis mwen, m ap jwe pou kont mwen, Pòdepè, tout kote nèt peyi a pou kò m pa janm, menm yon DJ konn pa genyen non, yon sèl DJ zòn wi Franco Love. E yo toujou full wi. E Franco Love, dezyèm, premye bagay la, se monte sou Instagram ou mete 10 cover, 10 flyer, kote yo afiche w pou kont ou, e sesi nan yon pwogram serye. Pa al ba yo fè flyer a non. Dezyèm bagay Franco Love, w ap montre yon kontra kote yon pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou ou. Kote yon pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou l te di sa se pou Franco Love pou l jwe pou li. Franco Love, pa le fèt ke men menm kote m ap dòmi an, oubyen kote m rete a, li pa pou mwen, e lwe m lwe l, m pa ka fè djòlè pou li. Men Franco Love, enfòme. Si w bon, si w wè si Roudiman te la, Roudiman se youn nan nèg ki toujou ap fè djòlè pou lakay li, kèt, li raz wi sa m pral di a. But Roudiman pa ret lakay mwen, ou konn sa Roudiman di? Franco Love. Antouka. Antouka. Franco Love. Franco Love di m fake. M se youn nan nèg ki bay moun anpil respè. Ou wè mwen menm, m humble à mort. Mwen humble à mort. Si nou tande kòmsi mechanste oubyen m ap fè djòlè nan mizik nan etc. Èske nou pa toujou wè m toujou di m renmen tande Toby, Baky, PIC, m renmen Kenny, m renmen Fantom anpil, m renmen Fougi Zolan, m renmen Roody Roodboy kòm atis. So, on nèg ki humble pap, on nèg ki humble oubyen on nèg ki gen imilite jan n ka di l la, li pap janm ye a. So si m ap fè djòlè, m ap fè djòlè, m ap fè djòlè sou mizik, pandan m nan mizik. Men menm pèsonèlman, m bay atis anpil respè. Gade, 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 gon bagay ki rele konotasyon. Avan yè, m ap fè yon tweet, epi gen moun k ap di m, Franco Love di w pa ka fè live, bagay sa yo. M di kyèt, Franco Love kòmanse depase paske semèn sa yo, tout sa k monte nan tèt misye, tout sa k monte nan tèt misye, li di l sou entènèt. So kounye an, pa le fèt ke misye tou di sou entènèt, m tou dedouble, m tou di misye, m pa bob kay ou. Paske m ap gade yon bagay misye te di sou Sniper, li di Sniper, m te pi renmen sa Sniper a, Sniper kounye a l pa rap. Lè Sniper rele l nan live la, misye ap di konsa, oh, e Sniper e pa t sa m te di. Kounye a, lè misye pale de mwen, M oblije nève. M oblije nève. So, m tou dedouble sou entènèt. M di misye m pa bob kay ou. Misye rele m, misye fè yon bagay moun. Misye rele m, misye di m a bro, sorry, bagay sa yo, ou te gen dwa konprann li yon lòt jan, bagay sa yo, gon kesyon de konotasyon, jan m ap di la e pa konsa. Epi tou, bandi te gen kesyon l ap poze m, bandi t ap poze m de seri de kesyon, m pa t ka reponn tout. M oblije m di misye, bro, sorry tou si m te deranje w, men Franco Love se sa yo di m pa ka fè live sou entènèt. Si m al jwe, le plus souvent lè w al jwe an pwovens, moun nan pwovens p ap kite yon atis monte sou yon stage pou ap fè 30 minit, inèdtan sèlman. Dayè yo vin enjoy, fòk ou ka fè tout nwit lan, 2 zèdtan edmi, 3 zèdtan w ap jwe. Si m toujou fè l konsa, se pa yon live Instagram m pa ka fè, e sesi, jwe devan yon piblik avèk jwe devan, I mean, jwe e fè yon live performance sou Instagram. Live performance sou Instagram pi fasil, ou pa wè reyaksyon piblik, ou pa konn si w ap byen pase ou mal pase, se fè w ap, se jwe w ap jwe. So lè w ap jwe nan yon pwogram an pwovens, w ap mal pase, ou fristre enteryèman. Ou konprann? Avèk lè ou live, w ap fè live performance, w ap enjoy. Se aprè w ap konn si w te byen pase ou pa. Ou pa ka di m pa fè l, misye di a m konprann sa w di a bro, gade yon rezon fè m wè la. Ou pa t sipoze, m di ok, bro. M ap efase tweet lan, M ap efase tweet yo, m menm rele, mezanmi m menm rele Pimp News, Pimp News ka di m si m manti. M rele Pimp News, m di Pimp News, yo bro, ou mèt delete tweet yo wi, bagay sa yo, paske men m a Franco Love jere sa. Pimp News di m konsa, eben fon lòt tweet pou di ke w jere sa. M fon lòt tweet epi Pimp News screen li, epi tout bagay fini. Epi, a mon grand étonnement, jodi a m wè Franco Love tèlman pale anpil, m la pale m ap di, oh, kot misye jwenn bagay sa yo? Kòman pou m fè? Franco Love tèlman souzestime tèt li kòm atis. Èske si Franco Love cheri, èske si m ta di w m gen viza, se pa yon bagay ou t ap konnen osi rapid ke m genyen l ou pa? E sesi, Black Boy di m yon bagay, Black Boy di m, pandan l pral Jakmèl la, misye di l, yo mesye se jwenn viza, Black Boy di, a m kwè misye jwenn li, l ap, kòmsi li tenas pou l konn si m jwenn li ou pa. Poukisa? Èske si m moute New York l ap ba w pwoblèm? Epi kèt! Franco, cheri yon viza k nan men w cheri. Yon viza k nan men w cheri. Bon, si Franco Love te gen tout talan m, si Franco Love te gen tout popilarite m te genyen, kounya pou Franco Love ap di ke li manje nan rap pase m. Franco Love, nou tout yon ekip pòv nou ye, men. Nou tout yon ekip pòv nou ye, my nigga. Premye ti machin m achte se yon Celica. M pa menm kwè m te achte l 3000 dola ameriken menm. Nou tout e efò n ap fè Franco Love. M gon vye Suzuki. M nan yon vye Suzuki la men. Ban m moutre w. M nan yon vye Suzuki. Avan yè ki ban m yon pàn, pàn kisa avan vye la ban m pàn, my nigga. Nou tout e may n ap mete. Nou tout e fanm lòt bò. Nou tout se, nou tout se. Yo bro, e Ayiti nou ye my nigga. Ou pa k ap di ou manje ou this ou that. Kyèt! Sa anraje wi men. Sa anraje wi Franco cheri. Yo. Talè. Antouka, e m te di m pa t ap fè anpil tan, m gen la ap kouri sou yon pakèt kan wi. So, e an konklizyon, Franco Love te gen pwoblèm avè m, mwen pa t vrèman konn poukisa. I mean, pa t, ok, pa t vrèman gen yon rezon. Mwen te nan ti, ou konnen, nan ti konfli a Roody Roodboy, misye nan GBMI, misye tou kanpe dan. Gon atis nan GBMI ki rele Deepak, m kwè misye se youn nan manm fondatè GBMI, misye rele Deepak, men misye di Franco Love, ban m di w, Mechanste pa ka nan kont a Roody Roodboy pou deside kanpe dan a Mechanste. Pou deside kanpe dan a Mechanste. Èske w konprann? Pou deside kanpe dan a Mechanste. Paske Roody nan kont a Mechanste, li, yo konnen lontan. So ou pa ka pwopoze yo pi tòk bagay sa yo. So kounye a misye, pou misye, misye, tout moun konn misye tèl, misye se yon nèg tout moun konnen ki orijinal tou, m pa ka bay manti. Paske misye, nèg Kafou 100% orijinal. So misye, tout moun konn misye kòm nèg ki orijinal, nèg ki gen panse menm tanperaman a G-Bobby. So kounye a, lè misye pa pale avè m, li pa ka di moun se pou Roody Roodboy. Misye kreye yon bagay viza. De ki viza w ap pale la Franco cheri? Ah. Non men, non men, non men, an matyè de sipèsta, de atis, Franco Love pa ka sot la pou, bon, m pa vle vante tèt mwen non, paske jan m di nou, Ayiti pa vrèman ofri moun anyen. So, ann pran bagay yo nan entèval. Ann di ke jan Mechanste ye an Ayiti a, si l te Etazini, men kijan l t ap ye. Franco, si nou nan yon bon peyi Franco Love, bro, èske sa rive w? Antouka, m pa vle kòmsi fè twòp otopwoklamasyon oubyen pou m parèt ap pale twòp pou m pèdi imilite m pou yon senp voryen oubyen yon senp endividi ki sot kote l soti pou Franco Love anvan vri l ap pale, ap pale de jòf. Franco Love, mwen gen anpil respè pou ou depi lontan. Men pa pèdi l monchè. Ah. Gon moun ki di anba live la, sa tris vre men. Ah. Sa tris. Antouka, sèl Ayiti ki ka pèmèt Franco Love pale anpil konsa. Pou Franco Love ap pale avè m, pou Franco Love ap oze konpare l avè m. Franco Love, enben, si Franco Love ap di ke li manje pase m nan rap oubyen nan dis nan dat, pou kòmanse, jiskaprezan, m se timoun lakay manman m. Sa vle di Franco Love, menm lè m pa t atis, m pa t ap gen pwoblèm, m pa t ap gen pwoblèm sa w pran pou glwa la, sa k rele manje a. Menm lè m pa t atis. Franco Love, m fin lekòl depi 2010. Si m te chwazi, si peyi a te bon m te antre nan medsin, m t ap doktè, m t ap medsen, Franco, cheri. Wa t ap anyen menm. Sa vle di, ann nou eseye kite atis la yon bò, epi pou n konpare moun nou ye a. Nan moun nou ye a, ni mwen ni ou pa sou menm longè dond. Kounye a ann pran pou atis. Franco Love. Franco cheri, m pral pèdi imilite m pou on segond. Ou pa anyen menm, Franco. Ou pa anyen. Ou pa anyen menm. Ou pa anyen, Franco Love. Menm. Èske m ka fè djòlè pou m di m t ap peye lakay mwen oubyen m ap peye lakay mwen 600 dola ameriken le mwa? Of course m ap peye l. Men èske m oblije fè djòlè pou sa? Èske li pa. E sa k fè nèg konpa ap toujou pi disipline pase nou an? Gad de kisa Franco Love ap pale, de manje, ou li manje pase m, li gen ti machin, li gen. Sa tris vre, pou m Sendomeng pou m di m New York. Epi Franco Love di mwen di l mwen Sendomeng, pa di Black Boy sa. Bro, cheri, monchè gen kèk bagay piblik la pap konnen, paske gen moun k ap kwè nan sa w di a tou. Men bro, ni mwen avè w konnen e bagay masisi w fè, ou konn sa? Wi. Antouka, e so timoun m ale, e so timoun m ale. So gen kòmantè k ap fè m ri. So m ale timoun e Franco Love, tanpri souple brother, m konnen gen moun ki pral pran videyo sa yo, pral fè yo fè zen. M panse bagay sa yo y ap dire, ann di ant youn a de semèn. Bon, tou apre sa bro, pa pale de mwen ankò zanmi m. M pa egziste pou ou, pa pale de mwen ankò. Pa pale de mwen ankò Franco cheri, pa pale de mwen ankò menm. Paske si avan yè w rele m nou sèt w granmoun, ou di m ke gade mechanste, respè m gen pou ou a p ap janm desann, bagay sa yo. So, kounya, si w fè sa, se ke ou montre m ou pa ka zanmi m, lè w pa ka zanmi yon moun, ou jis pa ka zanmi l menn, li pa oblije ret nan tèt ou. So, pa rele m, pa pale de mwen. Pa pale de mwen. Franco Love gade w ap fè yon live la, so kite live mwen al gade live Franco Love la. Bon, si n al gade live Franco Love la, se si ke n ap ogmante view li yo wi, n ap ogmante moun li yo wi. Men Franco Love gade. Nou pa menm kalib bro. Nou pa menm kalib atis nan tout sans. Nèt, nan tout sans. Ou granmoun, m fèt 92. M fè plis eksplwa pase w. Nan tout sans nèt, Franco cheri. Pa konpare nou. Menm. Ayiti sèlman, Ayiti sèlman k ka fè w ap pale konsa. Ayiti sèlman. M pa di ke Franco Love fake oubyen li orijinal non, men Franco Love pa pale de mwen ankò. Menm. Menm. Antouka respè, m te kontan avè nou. M te kontan avè nou. M te kontan avè nou. Cette histoire de Franco Love di ke m gen viza. M pa gen tanperaman sa. Dayè m pa janm renmen, m pa janm fè djòlè pou sa, ni nan mizik mwen, ni m di New York, m fè 7 peyi. So si m, ou konprann, so m pa jan de atis sa. Paske, e pa viza, e pa li. M gen 2 pitit Etazini, si m te vle, m panse ke sa t ap pi easy. E sesi m t ap pi byen genyen l ke Franco Love. Nou konprann? So anpil respè pou nou. Rèd. Tout fanatik mwen yo. Pa bliye 14 jen, m ap fè yon live performance men Emma Toby. Bon gade ki bò imilite m rive. M rele, ann di PIC, mwen k rele PIC anvan m envite l sou yon pwojè. So, se mwen ki rele Toby, e mwen ki rele Toby, m di Toby, m apresye, m apresye sa tou, paske Toby te tou prè pou l dakò. So, se mwen ki rele Toby, m di Toby, yo bro, sa k ap fèt? Yo, ann bliye, ann kite tout bagay dèyè. Paske, bagay, se pa sa yo vrèman, m pa chèche bagay sa yo vrèman. Ou konprann? Mwen, mwen se yon moun ki renmen lapè enteryè. M pa bezwen bagay sa yo, Franco chéri. Menm. Ou konprann? So, respè Franco. Di sa pa anyen. Tande frè m.